Bonjou tout fanatik sinema, kijan nou ye? Jodi a nou vini pou ou avèk Dora face à la hyène nan epizòd 10 lan. Nou vin prezante w tout atis ki fè plis pwen pou epizòd sa. San nou pa pèdi tan, ann antre nan videyo a rapid vit. Si w potko abòne, m konseye w fè sa pou pa rate youn nan videyo nou pral lage yo la. Tchaw tchaw, ann antre nan videyo a. Ou te di m pa t vin la ankò. Dora face à la haine se youn nan feyton ki pi bèl nan moman an la e m garanti w si yap fè top 3 li pap pa ladan. Ebyen jodi a nou pran responsablite nou pou n vin avèk tout atis ki fè plis pwen yo pou ou nan feyton sa. San nou pa pèdi tan nap pase avèk dizyèm atis lan. Dizyèm atis lan se matant Fednaelle la. Se yon dam ki jwe byen, li antre nan wòl li yo anfòm anfòm e li fè sa yo mande l la. Nan top 10 lan, li plase an dizyèm. E pa paske l pa bon, men se paske genyen ki fè plis pase l. Ann gade yon ti ekstrè de li menm. Kòman m t ap fè jwenn kòb pou m desann jis kapital pou m ap fè monte desann, monte desann, tout sa m te fè yo pa ase toujou, Dora? Nou gen manman Atwo, se yon dam ki sansib pou pitit li yo anpil, malgre pitit li yo pa fin rive konprann li, men sa pa enpeche l gen lanmou nan kè l pou yo. Nan top la, li plase an nevyèm pozisyon. Sè dènye tan la m vrèman surcharge ok men gen pwoblèm pa m ap jere donk. An uityèm pozisyon, nou gen Enspektè Grèg. Se yon nèg ki sevè anpil, ki pa nan krèk avèk ti kòmandan yo e l ap ba yo anpil presyon. Se gras a li menm ki fè Dora libere rapid vit. Li plase an uityèm pozisyon nan top 10 la. Bon, nòmalman, fason. An setyèm pozisyon, nou genyen Les Magic. 2 mesye sa yo nou konn talan yo nan sinema e nou konn sa yo fè deja. Depi nou wè nèg sa yo, ou konnen se nèg ki fè Tchele pase anpil mizè e Tchele pè nèg sa yo anpil. Nan top la, yo plase an setyèm pozisyon. Nan men non misye pa bon, misye pa menm fèt menm. Yo what the Yo G, yo, chèf la, listen, ou banm fè yon misyon, m fèl, right? So I need my motherfucking money, G, don't play with me my nigga, what's up? An sizyèm pozisyon nou gen Maxime, se youn nan pi gwo dilè nan feyton an e papa Christoo avèk Sofia. M pa kache di nou, mesye sa jwe wòl li yo byen e m pap ban nou manti son mizè madanm li ap pase anba l. Poutèt sa, li plase an sizyèm pozisyon nan top 10 la. Kwa de Dora M pa konprann sa wap di la. An senkyèm pozisyon nou gen Soraya. Soraya se ex Eduardo li ye, nou tout konnen nan ki nivo Soraya renmen Eduardo e nan ki nivo li ta renmen tounen avèk Eduardo. Men Eduardo pa vle paske Eduardo pa renmen l ankò. Nan top lan li plase an senkyèm pozisyon. M dwe ekri w ou pa janm ka pran apèl mwen. Why poukisa? An katriyèm pozisyon nou genyen Victoria. Victoria se li menm ki se grand sè Maxime e se li menm kap fè demach yo pou Dora pa soti nan prizon an. Nou konnen ki mizè Maxime ap pase anba l e nou konnen ki konpetans fanm sa tou nan sinema a. Li plase an katriyèm pozisyon nan top 10 la. Map kite w viv vi w e asime responsablite w. An twazyèm pozisyon nou genyen Bob. Nou tout konnen Bob ki konpetans li e ki kalite l nan sinema a e kijan tou li kanpe. Misye se yon nèg ki vrèman fre, m pap baw manti l jwe wòl li byen e misye tou pa yon moun ki gen move kè pou sa Alma ap fè l pase pou l tiye patwon an. Li menm se gras a li menm ki fè patwon an poko mouri. Li plase an twazyèm pozisyon nan top 10. Nou ye la deja madam, nou pa ka fè tout bagay sa yo. M pa wè poukisa l pa reponn mwen. Paske se pa li. An dezyèm pozisyon nou gen Landy, se li menm ki se chèf bandi fanm yo e nou konn kijan manzè ye deja, manzè pa dou menm. Se li menm kap veye soti Dora e se li menm tou Dora pral sou pwoteksyon l. Manzè se moun ki jwe wòl li yo byen m pap baw manti, manzè gen kapasite e l gen talan pou l fè sa lap fè a. Manzè plase an dezyèm pozisyon nan top 10 sa. An premyè pozisyon, nou genyen Vava. Vava, se yon moun ki jwe byen. Mwen menm poko janm wè yon fi jwe byen tankou li. Li antre nan wòl li yo byen, li fè kòmsi l te nan reyalite a. Nou tout ka wè kilpabilite sou vizaj li, kijan l santi l lè l pa ka jwenn sè l la. M pa kache di nou, manzè fòt e sa l ap fè yo, li fè yo byen. Nan top lan, li pase kòm premyè moun ki pi byen jwe wòl li nan top 10 lan. Poukisa l pa kanpe? Alma se yon moun ke m konnen pa kè wi Bob. Men deja sitiyasyon nou ye la deja madam nou pa ka fè tout bagay sa yo. M pa wè poukisa l pa reponn mwen. Paske se pa li. Petèt se paske li toujou Li toujou gen hèn nan kè l pou nou, se sa k fè l pa reponn mwen. Nou pa ka rete, nou pa ka rete, madanm. Paske lapli ap tonbe, ou pa ka mouye lapli. Mèsi, se la nou met fen avèk videyo pou jodi an. Kite yon kòmantè pou youn nan 10 moun sa yo pou di sa nou panse. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye bye, à la prochaine. Toujou abòne epi like, pataje a zanmi w yo pou yo ka konn plis de atis nou yo nan Dora Fasalayèn. Mèsi.